Ok, ok, m avè w. Yeah. Wè kote m ye la a menm. Ay chèf la. Ay chèf kokorat sal sa. Wè nan lari a m ye la. Yeah. Di yo sa, men lari a. Men lari a. Nèg Pòdepè yo, nèg Gwo Mòn yo, nèg Gonayiv yo, kote nèg yo konn ap fè sikilasyon yo, konn ap fè pòs la. Yeah. Konn ap fè kòb avè chofè bis yo, bis Patrik yo, tout bis Pòdepè yo. Jodi a e nou menm k ap fè sikilasyon ladan la a. Jodi a nou leve se chwa nou, se ide nou, nou deside nou di jodi a fò nou fè sikilasyon. Eh, chèf la gon machin k ap vini, n ap bloke l pou lisans wi. Yeah. N ap pran l pou lisans. Pou lisans. E nou k nan lari a jodi a. Yeah. Pa gen kaka menm. Sikilasyon. Pa gen nan gyèt menm. Jodi a e nou k nan lari a la. Ti bradòm nou ye la granmoun. E gyèt manman nèg yo. Pandan yo konsa, sa bad boy ye, nèg yo pa ka pran lari, yo kenbe l an otaj konsa menm. Moun ki konn bò isi a vye ti bradòm nou ye la. E ti bradòm nou ye la menm. Sou Pòdepè a, kote wè chèf chofè pòs la. Kote wè nèg yo travèse machin nan, jodi a e nou k pran l nan men yo la. Yeah. Yeah, e nou k pran l nan men yo jodi a la menm. E nou l ye pa yo. Yeah, nou pran pò a nan men yo la menm. Yeah. Jodi a yo bad boy yo. Sa se jeneral wi bòs la, sa se jeneral wi. Nou pran lari a nan men nèg yo la. Yeah man. Sa se jeneral wi. Yeah man. Yeah, nou pran lari a nan men grapyay yo menm. San sal yo. Grapyay yo. Epi tèt frèt menm. Yeah.